Men pètinamman, m konnen se Rodrigue Ballon d'Or. Poutèt kisa m konnen se Rodrigue Ballon d'Or? Paske gon tandans pou n eseye analize. Tandans pou n analize a, se paske tou senpleman, swiv mwen byen, popilarite a, lè rezo sosyo, jodi a n ap dakò ke lemond li konvèti an rezo sosyal. Lè France Football gade la fyèv Vinicius Junior a sou rezo yo, le mond reklam Vinicius Junior Ballon d'Or aprè sezon ke misye fin jwe a. Tout rezo yo dakò ke Vinicius Junior Ballon d'Or. Nan tèt tout moun pa gen dout ke misye se Vinicius Junior ki Ballon d'Or. E France Football bò kote pa l k ap òganize evenman an. Evenman an n ap dakò ke misye se yon vòt ke l ye. Se pa France Football non ki deside pa bay Vinicius Junior Ballon d'Or. Se jounalis yo wi k pa vote misye Ballon d'Or. E nou pral vin sou sa. Kounye a France Football twouve ke twouve l nan yon sitiyasyon ekstrèmeman enkonfòtab. Paske antite k ap òganize k ap òganize evenman an konnen pètinamman venkè lan e venkè antite k ap òganize evenman an li konnen jounalis yo vote a, se pa venkè sa a lemond ap pwone. E se sa k fè France Football vini pou l di ke, écoute, pour la première fois, je suis désolé, les amis, venkè Ballon d'Or lan p ap konnen ke l Ballon d'Or pa avan menm ke jou seremoni an e se lè sa venkè la ap konnen ke l Ballon d'Or. Si France Football gen malè 2 semèn alavans, li te kite se Rodri k konnen l Ballon d'Or 2 semèn alavans, pa t ap gen seremoni non. M pa konn kòman France Football t ap fè. Pa t ap gen seremoni. Pa t ap gen seremoni paske T ap tèlman gen pawòl anpil, t ap tèlman gen pawòl piman bouk ki t ap lanse sou rezo yo, t ap tèlman gen pawòl piman bouk ki t ap lanse anvè France Football. Mwen menm moun ki t ap vini pou kapab fè MC seremoni an, l pa t ap kab pran lapawòl. Paske 2 semèn alavans, tout moun t ap konnen ke se Rodrigue Ballon d'Or, alòske Lemond te deja reklame se Vinicius Junior ki Ballon d'Or e France Football malerezman pa tap kapab òganize seremoni sa. E nèg yo trè entèlijan, fòk nou bat bravo pou France Football. Olye ke gen anpil nan nou pou nap kritike France Football, fò nou bat bravo pou France Football ki pèmèt ke seremoni sa reyalize. Seremoni an te ka pa òganize. Mentnan, e si n ap gade pètinamman, le jour de la cérémonie menm, lòske n rive nan fen seremoni an pou te kapab devwale le vainqueur du ballon d'or masculin. Drogba avait demandé à George Weah de mentionner ou encore de citer le nom du vainqueur. Avant même que George Weah cite le nom du vainqueur, sal la li ap chante le nom de Vinicius Junior. Donk sa eksplike klè. 2 semèn alavans, pou le mond du football ta konnen ke se pa Vinicius Junior ki ballon d'or, donk m ap mande a ki, nan ki atmosfè ke France Football ta pral òganize evenman sa. Donk, trè bon kou, on kou trè entèlijan de la part de France Football, ki pa devwale venkè lan avan, e se jisteman le jou menm, se pa nan seremoni an non, men se le jou menm, paske se nan lendi maten ke direksyon Real Madrid la konnen ke Vinicius Junior pa Ballon d'Or. E se sa ki met on fwadè nan direksyon ekip Real Madrid la. Paske dimanch swa Vinicius Junior ap fete a zanmi l. Dimanch swa Vinicius Junior konfyan wi l Ballon d'Or li menm. E lendi maten,